Nou pote anpil bagay, sitou sa ki ap fè la une de l'actualité en ce moment, paske e se yon, m te ka di sa, se yon gwo bonè pou la culture haïtienne, kote nou genyen yon mizik Zenglen ki rele Child Support, ki nan trailer yon game ki rele GTA. Donk se sa ki ap fè GTA 6. GTA 6, nòmalman. Donk se sa ki ap fè anpil aktyalite e nan moman, e gen anpil moun ki di bon, sa montre efektivman ke konpa li entènasyonal. Bon, e Child Support, e se yon mizik ki te fè chemen ni, e m kapab di ki te yon mega hit sou albòm sa, albòm sa ki te rele 5 etwal la, alò. 5 etwal. Donk, jodi an la, si li benefisye sa, m panse ke se pa yon kado, James. Exactement. Se pa yon kado, e m ap tou pwofite di bravo a staff Zenglen an, dans le temps, e Brutus, e Reginald Richie. Richie. E otè, alò otè mizik sa, se Richie. Alò, se selon sa tout moun te konnen, se te Richie ki te otè e konpozitè mizik sa, e ki te grave sou albòm 5 etwal la, ki te sòti an 2004. Tout à fait. Men pou kounye a, se diferan, paske lè moun yo al gade, verifye kiyès ki otè e konpozitè, yo wè se pa Richie. Bon, e bon, sa ka rive avèk le tan. Nou pa konnen tou kisa k pase tou, èske te genyen yon kondisyon ki te reyini, ki te reyini antre de moun yo, alò, antre djaz la, antre Richie tou e Maestro Brutus, èske te gen yon chita pale, paske yo konn fè echanj mizik, konn gen ti erè ki konn glise, mizik sa se Brutus ki ekri l, epi nan lè y ap mete. Kòmsi nan aranjman yo? Nan aranjman, alò, non, lè y ap pozisyone mizik yo, lè y ap bay yo kredi, epi kredi al tonbe pou yon lòt, epi l di, bon, ok, w a pran tèl mizik, epi mwen, m ap pran kredi sa sou sa. M konn sa, men m pa t vrèman konnen ke te gen yon bagay konsa ki te fèt, asavwa mizik sa. Alò, tout mizik Zenglen yo, si Brutus te pran yo, e kòmsi li. Se li mete l sou non l. Mete l sou non li. Ou wè sa m di w lan. E jis dènyè fwa m t ap tande Maestro Richie, m pa tande l mansyone yon bagay konsa. Li di ke mizik sa rete, e se pwodui li. Se li ki pwodui mizik sa. Egzakteman. E se youn nan rezon ki fè ke Klass li konn entèprete mizik sa e nan sware ke l ap òganize, se paske Richie konnen li gon dwa sou mizik sa. E mizik sa se te yon mega hit ansanm avèk mizik ki te rele FKD a, se 2 mizik Klass yo entèprete nan. Wè, se yon albòm ki te plen bèl mizik sou li. Tankou 18 an, m kwè te sou mizik sa. Egzakteman. Wè sa m di w lan, e se yon albòm ki te gen anpil. Anpil, anpil hit, anpil bèl mizik. Anpil bèl mizik sou li menm. Ya, ya. Wè sa m di w lan, Reginald kraze albòm sa. Reginald kraze albòm sa. Alò, fòk mwen di w, Freo te la tou, men Reginald se yon nèg ki te kraze albòm sa. Non, Reginald se yon nèg ki fenomenal. E m t ap tande Maestro Richie tou, ki t ap remèsye Brutus, ki t ap remèsye Reginald, ki te byen delivre. Egzakteman. Sa m di w lan, Reginald te vrèman byen delivre. E mizik sa, lè w ap gade tou, mizik sa, se yon mizik m kapab di, se yon dram. E w ap pale de Child Support. Child Support. Se yon dram. Ya. E, men, jan Reginald ap delivre mizik lan, nan debi mizik lan, ou pa wè se yon dram ou pral tande, ou pa wè se yon mizik dram ou pral tande. Et puis, à cette époque, Reginald Cangé était très jeune. Wè. E anpil moun te renmen atis lan tou, e fason ke li move devan kamera, yo wè Reginald Cangé antanke yon gran aktè. Se yon nèg ki gen anpil jistès nan vwa li, ki oze anpil. Ou wè sa m di w lan? Anpil chèlbè. Ya, anpil ki riske. Sa w panse l pral fè avè w a, e pa li menm. Bon, li fè afè, li fè yon lòt bagay. Li toujou gon koub l ap fè. Li alèz, ou wè sa m di w lan. Donk, e mizik sa, e James, selon ou menm, e èske w te panse mizik sa t ap rive la? E nan, pa egzanp, se yon mizik ki travèse le tan, pa egzanp, ann di se yon klasik, lè yon mizik an prèske, lè yon mizik travèse 2 deseni, se yon klasik. Kounye a pa gen kote Zenglen oubyen Klass ap jwe e Child Support, ou p ap wè e moun ap, piblik la reyaji. Ah, monchè, reyaji de men anlè, sal konb. Epi, sitou avèk e sa ki rive la kounye a, kote li se yon gran avantaj pou Zenglen e pou la mizik osi. E lè n konnen ke. Pou la kilti ayisyèn dan lansanm. Egzakteman. Lè n konnen ke mizik Child Support la, li fè pati de yon gwo game tout mond lan konnen, ki se GTA 6. GTA, yeah, 6. Donk, lè w ap gade, se mond lan ki pral tande mizik sa nan game nan, paske nou konnen gen anpil gamer yo renmen jwe game anpil, epi lè w gade wè se mizik sa k ap jwe, e gon kiryozite yo pral chache konnen. Pa le fè ke nou konnen se an kreyòl mizik la ye, e yo pral yo ta renmen konnen kisa k ap di nan mizik la. Byen petèt, yo gen dwa al fè tradiksyon mizik sa pou yo konnen egzakteman kisa y ap di nan mizik la. Petèt nan game nan tou, yo kapab mete yon sòt de titray pou kapab tradui sa ki ap di nan mizik lan. Souvan nou konn wè sa yo fèt nan fim, kote kòmsi si fim nan fèt an anglè, nou wè kòmsi yo mete titray la an fransè. Toutafè, wi. Petèt se kapab sa k ka fèt. Ni nan seri, nan feyton tou. Wi, yo fè sa. Yo fè sa. Yo fè sa. Yo fè sa. Donk, èske vrèman mizik Child Support la, li ap pote yon lòt koulè oubyen yon lòt touch oubyen yon lòt fwi nan kilti ayisyèn nan? Bon, pou mwen menm se wi, paske deja li fè anpil pale, se lemond ki pral konsome mizik sa atravè game sa. E sitou nou konnen se yon game ki trè popilè. Wi, toutafè, e se yon mizik ki pral fè pale de li atravè game sa. Se yon di an ki trè popilè. E m panse ke lemond pral reviv li. Gen kote pral viv li, gen kote pral reviv li. Yeah. E sa m di la. Yeah. Donk, mwen menm, m felisite tout staff Zenglen ankò. E Maestro Brutus e Maestro Richie, e Reginald tou ki te delivre byen, trè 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 byen. E m panse ke nèg sa yo y ap souri lè y ap, wi, lè y ap li bagay sa. Men poutan, flè la oubyen merit la, se vre y ap felisite Richie pou kout plim li, y ap felisite Maestro Brutus pou kout plim li, men moun yo pral gade a, efektivman se Reginald Cangé. Paske premyeman, Reginald Cangé byen depoze sou mizik la. Li chante l avèk nanm ni, li chante avèk anpil emosyon. Egzakteman. Epi, lè yo moute sou YouTube, y al chèche mizik sa, se Reji yo pral gade. Ou konprann? Wi, yo pral gade Reji, men kanmenm y ap chèche, y ap chèche otè a. Y ap chèche otè a tou, wi. Men ou konnen, y ap chèche otè a. Fanatik yo pa antre nan. Non, e pa fanatik yo non, alò, m ap pale w de moun GTA yo. Egzakteman. Y ap chèche, y ap chèche otè a. Sinon, yo pa ta ka gen. Sa m di la, se otè y ap chèche. Y ap chèche otè la pou yo konnen egzakteman kiyès ki pwodui l e kiyès ki reyalize mizik la. Sinon, yo pa t ap ka pran mizik la san ke yo pa ba yo dwa. E sa m di w, m kwè madi dènye, m kwè m te soulve pwen sa, m te di w ke pafwa pwodisè a konn pwodui yon mizik epi li pa konnen kote mizik sa ap rive. Li pa vrèman konnen kote mizik sa ap rive. Kounye a la, ou te kapab di Richie, èske li te konnen mizik sa t ap rive la, t ap rive sou game nan? E sitou se yon mizik ki fèt lontan. Alò, fòk mwen di w, mizik lan, se yon mizik vrèman, e m pa wè kòmsi li sèlman gen karaktè lokal. Li pa gen koulè lokal sèlman. Se yon mizik ki gen koulè entènasyonal. Donk, nenpòt kote nan mond lan ki genyen, ki aplike lwa child support, m panse ke y ap anbrase mizik sa. Y ap anbrase l. Kòm ou wè, gen yon bemòl nan mizik lan tou. E jan mizik lan monte a, w ap tande chantè a k ap di w ke child support ta sipoze aplike dans le monde entier. Men Amerika, se yon lwa ki yo ki an favè ki an favè pou fanm yo, pou gason k ap bay gòl epi kouri. Misye di w nan ka pa l la, li diferan paske li okipe pitit li, men se fi a k ap fè djòma, k ap fè dezòd. E lè n ap gade nan videyo a tou, nou wè ke Reginald Cangé t ap viv ansanm avèk fi a nan kay. Toutafè. Yo gon de pitit fi. De pitit fi. Donk, nou wè kòmsi fi a ap twonpe Reginald Cangé. E malgre sa, li toujou, Reginald Cangé toujou vin nan kay la epi bay lajan pou okipe timoun. Timoun yo. E sa ki pi di ankò, fi a mennen nèg la nan kay la. Epi nèg la vin bay Reginald Cangé presyon. Presyon, hein? Se Se la, sa plis kon child support. E sa k pase, fòk mwen di w, mizik sa se yon mizik ki trè sansib tou, wi, avan pou ekri l. Sa k pase, se yon lwa ki pou pwoteje fi yo. E timoun yo egalman. E lè gason an, kòmsi li pa vle pran responsablite l. Sètadi, child support, se sipò finansye pou timoun. Ya, pou lèzanfan. Pou lèzanfan, kounye a la. E lè w ap trete yon sijè konsa, fò w bat pou pa gen repwòch, pou moun pa di w, èske se kont ou kont medam yo ki benefisye de lwa sa. Fòk ou trè pridan. Ya, fò jere ekilib la. Donk, ann gade kòman otè a mennen sijè a. Li mennen sijè a, li mennen sijè a de fason pou l pa blese moun. Li di w ke li, okontrè, li pou lwa. Men sepandan, de lòt kote, medam yo, sitou fanm ayisyèn yo, yo abize lwa. Paske si li ap viv nan kay avèk ou, timoun yo, li pran kay ou, li pran responsablite l nòmalman. Kounye a, se ou menm ki twonpe l. Malgre ou twonpe l, li still ap okipe timoun yo. Pou kounye a, a ki lafot? Poukisa child support? E se si, fi a li ajoute, li di, dat m met nèg sa deyò, Wi. Se pou montre kòmsi, se vre, lwa sipoze aplike pou tout le monde. Men, franchman, gen lè pou fi yo, yo abize, yo pran lwa sa pou yo kapab abize gason, pa le fè ke yo konnen, kèlkeswa sa yo fè a, y ap aksepte yo konsa. Drôle de coïncidence. Èske w konnen, entènot, èske w konnen lè mizik sa, apre sa Richie pral konnen child support? Richie wi. Un an plus tard, m kwè Richie pral konnen child support. Sa w di m la? Wi. Richie pral konn child support pou ti fi l la. Alò se kòmsi. E se pa premye bagay non. Gen plizyè bagay Richie ekri epi pi devan li pral viv yo wi. E sa k fè yo di lè ou panse avèk mal la, ou bay mal la posiblite pou l atire vè ou menm. Donk se kapab se sa ki rive Richie a la. Bon. An efè ke li pale de sa nan mizik epi sa rive l. Ya, misye viktim de sa. E pa sèl mizik sa. Gen lòt mizik li ekri avan epi apre li pral viktim de yo. Li pral viktim de yo. Pa egzanp, gon mizik ke li ekri sou premye albòm Zenglen an. Wè sa m di w la? Epi lè l rive Ayiti, l pral viv sa. Youn nan mizik ki te sou premye albòm nan. Ok. Donk, ou konn ekri yon bagay, yon mizik, epi ou poko menm viv li, men poutan ou pral wè l. Gen moun kòmsi ki viv bagay la deja. Gen moun k ap viv li. Men tankou Richie, mwen di w, un an plus tard, Richie fè fas a child support. Mais c'est dur, hein. C'est dur, hein, men kanmenm. Kanmenm. Kòm, etan done ke se pa li menm ki chante l, se Reginald. Se Reginald ki chante l. Ki chante l, donk, l ap jwenn yon ti konsolasyon kanmenm. Sitou, Reginald di nan mizik lan, afè gason se pou tout gason. Bon, pa egzanp, Alanvè. Ann pran Alanvè. Misye ekri Alanvè, bay Gracia chante nan Yo Remele. Epi, kèk ane pli ta, Gracia ki t ap chante Alanvè, li pral onorab senatè, li pral depite, pa la swit li pral senatè. Ou wè sa? Menm li menm li wè tèt li, li alanvè. Ou wè sa m di w la? Donk, ou wè, lè l fè Alanvè, Gracia pa t ko nan palman. Pa t ko nan bagay politik, bagay sa yo. Bagay sa pa t nan plan l ditou. Pa t nan plan Gracia. E pa gen pèsonn moun ki te wè Gracia Delva tankou yon senatè oubyen depite. Epi Richie fè mizik la. Epi, ou wè, ou al jwenn. Men ou al jwenn gen mizisyen nan palman. Egzakteman. Men se bagay sa tou, wi, ki desann nan valè Gracia Delva. Bon, m pa konnen si l desann nan valè li. Non, pa rapò avèk Trump. Mwen menm, youn nan bagay ki desann, petèt ki bese nan sipèsta Gracia, se Miami anba pye bwa, li pa ka. M pa kwè Miami. Li pa ka al pèfòme, paske se yon nèg tout rèv li, se wè l ap pèfòme Miami anba pye bwa, menm lè se pa Zenglen, men a Mass Konpa. Se rèv li, dayè w ap al tande Jérusalem. W ap wè nostalji Gracia gen pou State. W ap wè nostalji li gen pou Amerika. E pa ke pou l al fè kòb, non se sa, men pou l al pwouve sipèsta l toujou. E si m di w, m ap pran ti parantèz sa, si Gracia te Miami, anpil nèg t ap gen pwoblèm, anpil nèg t ap antre nan nich yo. Sa k fè sa? Oh! Ti bat kò yo di w, dans le temps. Soti 80, bon wè, m kite epòk Djakout la, m pran 99 a lè li kite Zenglen an. Ah monchè, se mèt Miami, monchè. Non, se ke Gracia Delva te gon moun ki t ap pwodui pou li. E men se sa m di w. Men kounye a se diferan, li gen dwa rive Miami, bon, tandis ke pa rapò a sa k pase a, m pran l pou sa l ye a, men malgre sa, Gracia rete youn nan sipèsta ke konpa bay nan 20, 25 dènye ane yo. Wi, pa gen sòti de la. Sa se si. 20, 25 dènye ane yo. Donk, pou nou retounen nan sijè a, e child support, e mwen menm, menm Richie pa t konnen ke si l te ka atenn yon nivo parèy, wè sa m di w lan. E donk, mwen menm, lè yon moun ap ekri, e donk, ekri pou mizik lan, e li travèse le tan. Dayè, non sèlman mizik lan e travèse 2 deseni, epi ki ap wè plizyè jenerasyon, ki gentan wè plizyè jenerasyon, sa m di w lan. E lè n konnen ke mizik la li pral sou game nan, e sa pral fè sizyèm sòti game nan, sa vle di se sizyèm sòti. Sizyèm sòti. Se sa, sa fè yo rele GTA 6. Egzakteman. Donk se yon mizik ki ap la pou anpil tan. Wè, pou anpil tan. Ya, game nan li. E sa fè m pale w de plizyè jenerasyon ki pral viv mizik sa. Epi, èske w konnen gon lòt bagay ki koenside avèk sa? Te gon ane game nan te sòti an 2004, donk mizik sa sòti an 2004 tou. Ou wè gon koensidans. Ah, ok, ok, gon koensidans, 20 ans plus tard. Yeah, exactement. Yeah, gon koensidans. Donk kounye a, mizik sa li fè, li sou sizyèm pati game nan, donk son mizik vrèman ki pral fè nenpòt 20 ans ankò, petèt. Wi, wi, wi. Yeah, exactement. Ou pa konnen ki pwojè ankò yo kapab genyen, ou wè sa m di w la. GTA kapab genyen. Yeah, yeah, yeah. Ou konprann? Donk, sa fè m panse ke gen anpil moun ki estime yo di bon, e avèk, alò avèk pòt ouvèti sa ki genyen an, donk anpil moun wè pòch Brutus Derussin pral bèl. Bon, ansanm avèk tout otè e konpozitè ki patisipe nan mizik sa. Wè, alò tout moun ki genyen kredi sou mizik sa, yo pral benefisye. E men premye enstans k ap benefisye a, m panse ke se lakilti ayisyèn. Non, lè sa m ap pale sou le plan financier. Wi, ekonomikman, wi, plan finansye, men lakilti ayisyèn pral benefisye sa. Exactement, donk, se yon gwo kou, se yon gwo kou li ye, hein. Ou wè sa m di w la? Donk, selon ou menm, èske mizik sa, se yon mizik tou ou kapab al jwenn de djaz etranje oubyen yon atis etranje pran tou, yo fè yon lòt vèsyon avè l? Yo fè yon lòt vèsyon avè l tou. M panse sa. Pa egzanp, si Joe ka pran mizik Kat kanpe a? Kat kanpe a, pou l fè yon lòt vèsyon ansanm avè l. Donk, poukwa pa se Child Support yo pa ka pran lòt vèsyon avè l? E nou wè kòmsi li bokou pli fasil kounye a pou yon atis pran yon mizik ki sòti lontan pou yo konvèti l nan yon lòt vèsyon ki diferan avèk yon mizik kòmsi ki gen 2 zan oubyen 3 zan. Donk, menm Richie, pa egzanp, lòske l konn pran chansonèt fransèz yo, mete l an vèsyon konpa, se mizik ki sòti lontan. Tout à fait. Ya, epi li vin mete l. Richie se yon moun konsa li ye. Depi tout mizik li te renmen lè l t ap grandi, ki te rive sou li, w ap wè li pran yo, li repwodui yo, bagay sa yo, epi baton, epi l ap fè siksè avè yo. Men sof ke li kapab yon pwoblèm pou moun ki pral delivre, si toutfwa ke yo ta vle fè yon lòt dezyèm vèsyon pou mizik Child Support la. Lè w di pwoblèm? Ou konn poukisa? Se ke se pa nenpòt moun ki chante mizik la. Donk, pou depase Reginald Cangé, monchè, m poko wè kòman ou pral pase pou ta sipase l. Bon, moun nan fè sa l ka fè. E dayè, lè w fè yon dezyèm pati, fòk ou egal avèk otè la oubyen pou w depase otè la. Donk, si ke ou pa kapab, prefere ou pa fè l ditou, sinon w ap sòti lèd. Bon, e mwen menm gen yon ta de nèg, gen yon ta de mizisyen la, chantè la nan endistri mizikal sa, lè yo fin chante yon mizik, ou menm pou al entèprete l, m p ap ba w manti, sa ap bay dife laretòd. Yon nèg tankou Reginald, Pipo, Gazzman. Jude Jean. Jude Jean. Pa egzanp, Gazzman fin chante Mwen pè sizo, kouto. Mizik mwen sou kabann lopital la. Kòmsi, ou panse nenpòt moun pral ka entèprete mizik sa? E se te premye mizik love de Gazzman Couleur. Ah monchè, premye mizik love Gazzman Couleur. E se atravè mizik sa, anpil moun pral wè. Pral konnen Gazzman pa, petèt pa kapab chante mizik e mizik a karaktè pike devan, a tempo. Yeah, yeah. Donk se apati de la, moun pral di, oh, Gazzman ka fè tout bagay yo. E Gazzman, li toujou remèsye Richie. E sou album Klere yo a, wè, misye pwouve sa. Exactement. Sou album Klere a, tout mizik e konpa love yo, misye kraze sa plat. Yeah, misye delivre. Apre sa tou, apre Richie ki fè moun dekouvri Gazzman gen kapasite pou chante mizik love, dezyèm moun se Dener Ceïde. Dener Ceïde, twazyèm nan se Richard petèt. Yeah. M kwè misye chante yon mizik a Richard. Ki rele Poukisa. Poukisa, wè sa m di. Yeah. Men vrèman, mizik e mizik Gazzman chante sou album nan Dener pwodui ansanm avè l la, se yon mizik ki fè, se yon mega hit. Se yon mizik yon atis ameriken fè, epi Dener retravay li. Wi, e Heartbreak and Misery. Yeah, exactement. Heartbreak and Misery. Donk se yon mizik ki touche moun, e kèlkeswa moun nan, l ap fè yon enpak sou ou. Donk se yon mizik sa, mizik sa. Se yon mechan, se yon mechan mizik. Ou konprann? Sa se pwodiksyon Dener. Wè. Ou konprann? Men kite m di w, èske w konnen gen anpil lòt mizik kòmsi ki gen, pandan n t ap pale de mizik lan pa sèlman e a karaktè lokal. Entènasyonal. Li entènasyonal. M pral di w, gen anpil lòt atis ki ekri mizik ki pa gen sèlman karaktè lokal. Lè w pran yon mizik tankou Pourquoi a-t-on grandi? M pa konn si w konn tande mizik sa, de Jean Jean Roosevelt. Lè w pran yon mizik tankou Y a danger. Mizik sa, se pa, se yon mizik ki gen karaktè entènasyonal. Yeah. Wè sa m di w lan? Epi fason Jean Jean Roosevelt chante tou, li montre ke l se yon atis ki entènasyonal. Yeah. E atis la montre tou li. M pa ba w manti, mizik sa yo, m pran de sa yo. M pran Pourquoi a-t-on grandi, epi m pran Y a danger. Y a danger. Ah, monchè. Mizik. E ki pale de le monde. Bon, m di w se yon mizik kòmsi pou ki te kapab benefisye yon bagay konsa tou. Menm jan a Child Support. Y a danger. Pourquoi a-t-on grandi? Ah, monchè. Tèks sa yo, tèks tèt chaje, man. E sitou, mizik Jean Jean Roosevelt lan, se yon mizik li chante an fransè, donk li bokou pli fasil pou l ta touche le monde. Pa le fè ke nou konnen fransè, li bokou pli laj pa rapò avèk kreyòl. Lè m ap jere epate. E mwen, lè m tande mizik sa, premye fwa m tande mizik sa, m di, kèt! E Jean Jean Roosevelt ale odela de sa Corneille ap chante, man. Paske m te tande, m konn ap tande yon ta de mizik Corneille. M konn di, waw, misye al lwen, on vient de loin, wè sa m di w lan? Wè sa m di w lan, le jour après la fin du monde, bagay sa. Men lè m gade, lè m gade Reginald k ap delivre Il y a danger, pourquoi a-t-on grandi, m di, ah non. Reginald gen bagay nan men l, li gen mizik entènasyonal nan men l. Ou konprann? Yeah, yeah. Donk, se pa sèlman Child Support ki a karaktè entènasyonal, ou konprann? Chaje, chaje. Donk, nou gen yon ta de mizik. Ba, malerezman, m wè pafwa se etranje k ap dekouvri yon ta de pwodui, ou wè sa m di w lan, ke nou genyen atravè endistri mizikal la. Ou konprann? M panse ke se yon pwoblèm li ye, pa le fè ke kounye a avèk lontan se de bagay diferan. Lontan li te bokou pli fasil pou yon animatè fè moun dekouvri mizik oubyen albòm ki sòti yo. Men kounye a se diferan paske radyo kounye a avèk lontan se de bagay diferan. Wi. Pa le fè ke nou konnen avèk fenomèn rezo sosyo yo. Ah, monchè. Donk li, moun yo vrèman yo aksantiye sou sa k ap pase sou entènèt la, sitou avèk fenomèn nou rele zen an. Donk moun yo bokou plis aksantiye sou sa pa rapò avèk sa ki kapab benefik pou tout moun, sitou pou jenès la. Ebyen sa m ap di w, yon mizik konsa la ki vin, kòman m ta di w sa, ki vin, ann di refè sifas la, yo vin, ki vin, ki GTA pran. 2004, mizik sa pa t benefisye rezo sosyo. Non, pa t gen. Non, li pa t benefisye l. Potko gen. Kounye a, an nou di tèt nou si rezo sosyo te gentan jan l ye la, mizik sa t ap fè plis bagay. Egzakteman. E sou tout challenge. Ah, monchè. Moun yo, se mizik sa t ap pran. E m panse ke nèg yo ta pral fè plis kòb avèk paj yo. Ou wè sa m di w la? Yeah. Yo ta pral benefisye, ou wè sa m di w la, dè milyon. Milyon de vi. Ou wè sa m di w la? Donk, menm si tou li pa t ap fasil tou pou otè game nan ta pran mizik la pou ta mete ladan l, pa le fè ke se, yo gen dwa ap chache yon bagay ki. Anndan chak enstitisyon, pa egzanp, yon gwoup mizikal ta sipoze se yon enstitisyon. Ta sipoze sa. E gen yon chart. Ki ekri. Ki ekri. Donk, m pa konnen èske yo bay konpozitè, chantè, e, alò maestro, e kredi, sètadi ansanm de moun sa yo, èske tout gen kredi? Èske tout gen kredi? Se le ka pou Zenglen, bon, kounye a, men nou aprann ke, men nou apèn sot aprann ke Brutus gen, se li menm ki gen kredi. Wi, se Brutus ki otè epi konpozitè. Kounye a la, e nou gen dwa met sa an kesyon. Èske se Èske Reginald ap benefisye? Èske Richie ap benefisye? Èske se sèl Brutus k ap benefisye? K ap benefisye. Ou wè sa m di w la? M pa bezwen pale pou tout Zenglen. Ya, egzakteman. Ou wè sa m di w la? Si pa egzanp, n ap pale de mizisyen ki jwe sou mizik la, tankou gen gitaris, Nicolina, bagay sa yo. Gen kibòdis. E lè sa a, m kwè Pozo te la. Ya, Pozo te la. Tout ekip la. Wi, tout ekip la te la. Èske moun sa ap benefisye tou? Bon, nou pa konnen byen tou. M pa konnen. Sa, èske nan sa ki antre nan men Brutus la, epi l ta di, ah, mesye, ban m ba nou ti bagay la. Wi, wi, men ki gen dwa pa t siyen pou te di, bon, chak moun ap jwenn tan, tan, tan. Wè sa m di w la, li gen dwa pa t gen akò ki te siyen, oubyen chat la pa rekonèt sa. Chat ki gen an. Wè sa m di w la. Men m t ap tande Richie, m wè son, misye vrèman resevwa nouvèl la avèk gran antouzyasm. Li kontan. E misye di l, non sèlman l fin resevwa nouvèl la, epi lè l ouvri telefòn li, epi moun k ap rele l pase pa la, vwala, vwala. Men sa mizik la, wè sa m di w la, ap benefisye. Donk, se vrèman E kòman m ta di sa? Se yon gwo nouvèl. Se yon gwo nouvèl, se yon glwa pou la mizik ayisyèn ankò. Ou wè sa m di w lan? Egzakteman. E sitou nou konnen mizisyen ayisyen pa, yo pa fè kòb nan endistri a. Lè m di fè kòb lan, pa rapò avèk mizik yo fè, yo pa fè kòb. Se sa k fè kòmsi w ap wè djaz yo oubyen atis yo pèfòme chak wikend, se pa lefè ke yo konnen mache nou an se yon mache ki pa twò ouvè. Donk se sa k fè yo oblije oubyen yo dan lobligasyon pou yo jwe chak wikend pa rapò avèk sa moun yo ap konsome a. Donk kounye a, si gen yon bagay ki vin anplis pou chak mizisyen oubyen chantè oubyen otè konpozitè, donk se tout moun pou ki benefisye, li pa ka yon grenn moun oubyen yon ti gwoup moun. Men si depi kòmsi ou te mete yon ti sèl nan manje a, kanmenm lè manje a kwit, fò w jwenn pa w la tou. Bon, e mwen menm, e sa m panse, alò, konparativman a 30 an, 20 an de sela, m panse ke mizisyen yo, yo jwenn ti bagay. Sa m di w, yo gen ti bagay nan men yo. E mwen m toujou di sa, konpa, konpa bay dè milyonè. Èske ou konn konbyen yon mizisyen touche? Lè w di sa. Non, lè w ap pale de gig. Yeah. Non, li kòmanse monte, li te 550 dola, li te vin 200 dola, 300 dola, kounye a m kwè l nan 400, 450. Sa ka rive. M pa kwè non. M kwè l nan. Pou yon mizisyen touche 4 a 500 dola. Depandaman ki wòl li. Fò w fè pati de manm fondatè yo. Bon, toutafè, sa m ap di w, li gen yon echèl. E pa tout mizik ki ka fè pati manm fondatè. Non, e pa tout. Men bon, gen si w vin retwouve benn nan wout, ou pa ka fè pati. Egzakteman. Amwen ke ou. Si w pa gon pwa tou. Amwen ke. Ou pa patisipe nan pwodiksyon mizikal. Amwen ke ou gon fon, epi yo vin estime ke ou kapab aksyonè nan djaz la. E pa fasil lè yon nèg fèk antre nan yon djaz epi pou yo pa ba w aksyonè ladann. Egzakteman. Donk, m konn anpil djaz la gen nèg ki e mizisyen e aksyonè ladann. Wè sa m tankou, bon, m kapab di yon nèg tankou Freo, misye se youn ladan yo, e gen anpil lòt ankò ki aksyonè. Freo Jean Baptiste. Wi, pa egzanp, pa egzanp, e. Pandan w site non Freo a la, èske w konnen tou Freo kite mizik se koz de lajan? Se vre ke koz de lajan, misye t ale nan, misye t ale nan. Gen Bertho ki kite mizik. Wi, Bertho ki te nan Tempo. Ya, egzakteman. Ki te vin nan Bèl Plezi. Egzakteman. Ya. Donk, misye abandone mizik, se akoz de lajan. Akoz de lajan. Ya, li pa ka fè. E yo pa jwenn sipò. Ya. Ou konprann? Freo t al nan Tchòk, men Freo tounen la. Freo retounen. Li tounen nan Zenglen. Freo retounen nan Zenglen. Freo ap, alò, bòn nouvèl pou la mizik ayisyèn. Bòn nouvèl pou fanatik Freo, fanatik Zenglen. Freo ap repete a Zenglen la. Sètadi, e, devan benn nan, ou pral jwenn Easy Mike e Freo. Sa se. Sa, ann di Freo vèsyon 3. Freo vèsyon 3, m kwè sa fè twazyèm. Twazyèm fwa li tounen. Men gen moun k ap poze kesyon, èske Freo ap rete? Paske li abitye ale, li tounen, li pa rete. Bon. E sitou nou konnen, sa se youn. Kounye a, e, pa rapò avèk, fò n di sa tou, Freo te nan yon bèl djòb. Donk li t ap touche lajan. Donk kounye a, èske Zenglen vrèman ka peye Freo? Bon, gen dwa se yon eksperyans li t al fè nan djòb la tou. Li pa eksperyans. Paske pa gon nèg k ap fè milyon yon kote epi pou l kite l pou l vin la. Paske imajine w, èske l ap jwenn, èske l ap ka fè tou lè de an menm tan? Yo fè l wi. Non, èske l ap ka fè tou lè de an menm tan? Ban m ba w egzanp. Yo fè l, ou konn poukisa? Reginald Cangé di mizik dans le sang. Se pa kòmsi se pou lajan nèg yo fè mizik. Men se paske yo renmen l, se yon pasyon ki fè yo fè l. Ou konprann sa m di w la? Men Bertho pa ka reziste. Non, se pa kòmsi li pa ka reziste, men li tounen nan mizik ankò. Bertho, wi, m ap pale w. Wi, l ap tounen. Bertho, l ap tounen nan Bèl Plezi oubyen nan kisa? Bon, li pa di Bèl Plezi. Bèl Plezi kraze. Ah bon? Paske se pwojè l li te ye. Ou pa konprann? Men li anonse l ap tounen. Non, Bèl Plezi pa t pwojè l non, alò. Bèl Plezi, Bertho vin jwenn Bèl Plezi nan wout. Bertho se pwojè, kòman m ta di, patnè mwen an, wi, Fat la. Se te pwojè yo 3 a. Se Black Easy. Black Easy ansanm avèk Marco. Se te pwojè yo 3. Wi, se pwojè Marco. Men, ok, ok. Li pa vin jwenn mesye yo nan wout. Kiyès ki vin jwenn? Ou te di te gon moun. Yo met tèt yo ansanm, yo fè bèl mizik. Gon moun ki vin jwenn Bèl Plezi nan wout. M pa konn se Kendy, men Kendy ki vin jwenn Bèl Plezi nan wout. Gon lòt atis aprè lanmò Fat la. E Black Easy. Black Easy ki vin rejwenn. Paske yo te toujou, te vin yo 3 aprè lanmò a. Men èske ou konnen tou se youn nan rezon tou ki fè Bèl Plezi pa egziste ankò? Paske Bertho souvan temwanye sa, li di m ke Black Easy se frè l, Donk, pèdi Black Easy nan yon kondisyon konsa, san ke yo pa t menm panse, donk, yo pa vrèman gen. Men aprè lanmò a, yo patisipe sou plizyè kanaval. Wi, men sa pa fè long fe. Mwen wè yo fè 2 bèl kanaval, men aprè sa m kwè yo te gen menm mizik. Yo te sòti mizik tou. Kanaval se pou yon mwa. E sitou kounye a, kanaval pa egziste ankò an Ayiti. Donk kounye a. Ou lage l fò wi. Ou lage l fò wi. Men se verite kanmenm. E petèt li pa janm egziste ankò tou. E m pa kwè. Kilti pa mouri konsa. Pa mouri konsa? Li kapab e. Nou pral pati sou 5 an la. Ou kapab akiltire, men m pa kwè kilti ap ap sa pral fè nou pral pati sou 5 an la. Wi, kanmenm. Kanmenm. E gen lòt peyi ki te viv sa. Ou wè sa m di w la? Alò, pou nou retounen, pou nou retounen nan, nou t ap pale de. De Freo ki tounen nan Zenglen. Ki tounen nan Zenglen. Epi nou t ap pale de mizik, de mizik tou. Epi. Nou t ap pale de atis yo tou. Atis yo, ou t ap di m, èske yo gen kòb nan men yo, bagay sa yo. M di w wi, pa rapò a 30 an pli ta, plis 30 an pli to, 20 an pli to. E yo pa t gen ti kòb sa yo nan men yo. E m di w, gen nèg ki milyonè nan konpa. Men kounye a la. Gen nèg ki milyonè nan konpa. Nan konpa, ya. Men kounye a la. Èske y anpil? Yo pa anpil. Men gen nèg ki milyonè kanmenm. Ou konn kèk ladan yo? De mèt djaz. De mèt djaz, men bon, m pa fè pèsonalite. Men gen mèt djaz ki milyonè. Non, men m ap di w, m ap di w yon bagay. Wè sa m di w la? Men ou p ap jwenn yon senp. Kèlkeswa atis, depi ou popilè, ou se yon pèsonaj piblik. Moun sipoze konnen, alò gen kèk bagay moun sipoze konnen. Non, e pa atis ayisyen. E pa atis ayisyen? Non, atis ayisyen pa open, yo pa open konsa. M ap di w yon bagay. Fobiz ka sòti yon jounal, li di, ok, men konbyen kòb Rihanna antre pandan yon mwa. Oubyen li sòti yon mizik, li di men konbyen kòb li antre. Ou wè de kiyès ou pale, ou pale de Forbes. Wi, men m ap di w. Ki estatistik pral fè sa? Se paske tou nou pa vrèman konn salè. Ok, ki estatistik pral fè sa, epi ki atis ki pral mete yo an disponibilite pou yo bay verite a? Yo di vwala, vwala, bay. Ou janm gen yon atis ki bat lestomak e ki di, a, m gen milyon? Jamè ou p ap wè sa. Gen youn ki te fè l, wi. Bon. M chonje Roberto Martino te di ke, yo te poze l kesyon, li di Roberto, èske w, èske. Li ka di l gen de kwa viv. Li di li menm l ap travay lontan, si l pa gen milyon, konnen li pa t ap janm gen milyon ankò. Bon, vwala, li ba w, li ba w l d'une façon ou d'une autre. Li ba ou li kanmenm. E lè w ap gade tou, pa rapò avèk kote mesye yo abite, ou wè yo sanble avèk milyonè. Gen nèg, se pa rapò a sa y ap konsome, sa, pa egzanp, machin y ap achte, ou di, a, entèl, ou wè sa m di w la, gen de machin se nèg ap achte. Tou, wi, frè m. Wi, men kanmenm, l ap peye. Fò w peye. Ou wè sa m di w la. E yo konnen kisa w genyen pou yo fè w kredi sa. Ou wè sa m di w la. Donk, pa rapò Ann di, si n ap konsidere 30 an de sela, 25 an de sela, nèg yo gen ti kòb. Men, sa m ta pral di w talè a, si nou pran yon grenn mizik yon lòt nasyon fè, pa egzanp, yon ameriken fè, kapab fè l milyonè. Isi, nèg la ka fè 3, 4 albòm epi l pa ka milyonè. Ou wè sa m di w lan? Donk, l ap ba yon mizik, yon demo, ou wè sa m di w lan, kont pou fè w, pou fè w milyonè. Donk, isi a, nèg la redi anpil, menn. Pou nèg la pwodui yon albòm ki genyen sòti 10 rive a 17 mizik. Li pa fasil. Ou wè sa m di w lan? Li pa fasil. E li pa fasil, menn. E kounye a, ou wè nèg yo ap monte, ap monte, ap monte volim nan, ou wè nèg yo kounye a la, se 17. E zafè mwen ki mete nèg yo nan pwoblèm sa. Wi, e men se sa m di w. E pafwa gen yon djaz ki konn antre nan game nan, epi ou wè li gon bagay li fè, epi nèg yo swiv li. M di w fòk gon nèg ki, fòk gon premye djaz oubyen yon premye nèg ki fè l. Men premye atis ki fè l. Pa fòseman kòmsi se yon moun ap fè yon bagay ou di fòk ou fè l tou. Pa egzanp, gen anpil moun ki te estime yo te di Zafèm fon gaspiyaj pa le fè ke yo sòti e twòp mizik sou albòm nan. Mwen m pa t wè l gaspiyaj pouvu ke se premye albòm yo. Èske yo te gen yon repètwa deja? Se entèprete yo t ap entèprete. Wi Dener gen anpil mizik. Men se yon sèl fwa yo te jwe. Wi Dener pwodui anpil mizik pou moun. Men kounye a la, èske l gen dwa pou l jwe yo? Ou pa konnen si yo pa t peye l pou sa. Si yo peye yo pou sa. Non, Dener toujou di li pa vann mizik. Ou wè sa m di w lan, si yo peye w pou sa. Non, mwen di w, sa se li gen dwa sou tout mizik li yo. Si yo peye w pou sa. Non, men kounye a w konnen. Alò, se yon rezon m ap chache ba w ki fè mwen te di ke kantite mizik Zafèm pwodui yo, m pa t wè l yon pwoblèm. Paske lè repètwa w bon, li ankò pi bon pou w. Paske si repètwa Klass pa t anfòm, li pa t ap ka fè katran la, non. Klass se 2 albòm li te sòti, 3? 3 album. Ou 3 album. Enben, a 3 album. Ann mete album sa a 10 mizik. Ou gen 30 mizik nan repètwa ou, gen mizik pou jwe. Ou wè sa m di w la? Mete yo a 10, e yo pa 10 vre. Yo plis ke sa. Se album ki gen 12, 13, 14 mizik, ou wè sa m di w la? Donk, mete l a 30 mizik, ou gen 30 mizik nan repètwa, ou gen mizik pou jwe. Men kounye a tou, ki vin dezavantaj pou lòt gwoup mizikal yo, pa egzanp, Nu Look ki al swiv Klass. Nou gen ekip ki swiv li tou. Nou gen lòt band e Senders lan. Senders lan. Ki se Mode. Li swiv li tou, ki al mete yon pakèt mizik sou yon album. Alòske, men pa bliye se menm gen youn ki dekole. Wi, pa gen youn ki dekole. Donk, gen moun k ap mete mizik pou mizik tou. Gen moun, ou wè sa m di w la. Men gen moun ki twouve se pa nesesè, tankou album Richie an la, li pa, m pa kwè l mete 17. Non, li pa fè l. Dènye album nan, m pa kwè l mete 17, paske moun sa yo gentan rich an repètwa. Repètwa yo rich an mizik, man. Donk, men album sa, li sanble kole, wi. Album, ki album w ap pale? Album Klass la. Non, kole. Li kole pa rapò a jan ou konsevwa li. Pa rapò a ou kapab di, bon, jan tole Zafèm nan te fè. Ke li pa fè l, men kole. Se youn nan pi gwo album konpa dirèk, wi. Wè, m di w, m pa di w inik, non, m di w se youn nan pi gwo album konpa dirèk ki sòti la, wi. Album sa, nan aranjman, pwofondè tèks, wè sa m di w lan, tankou w ap gade yon chantè kouwè Pipo, man. Misye sonnen, misye chante meyè de li menm, wi, tankou tout tan m ap gade misye. Misye se yon chantè konplè li ye. Men, m ap gade misye sou album sa. Menm nan mizik rasin nan w ap gade, man. Pipo kraze l kraze album nan, man. Non, pa gen moun ki gen dout sou kapasite Pipo kòm chantè. Donk, nou te Men rezon k fè m di l kole a? Non, koule non. Ou konn sa k fè m di w sa? Koule non. Si w moute sou YouTube, w ap jwenn se yon sèl mizik ki gen 1 milyon vi sou li. Se mizik ki rele Valè la ansanm avèk, ki featuring ansanm avèk Rutshelle. Men apre sa, w ap wè lòt mizik yo, se 100 K, 200, 300 K, avèk dezyèm mizik ki pase an dezyèm pozisyon ki fè plis vi a, e se mizik ki rele Pou moun m ap mande a. Bon, avèk, Ou konprann? E yo sòti videyo mizik sa ki Avèk la nouvèl teknoloji, avèk rezo sosyo, kounye a la, ou kapab di sa, men sepandan, se tout yon package ki fè ou di yon album se yon gwo album, yon album reyisi. Ou wè sa m di w lan, se tout yon package. Pa egzanp, si n ap pran djaz la, si n ap pran djaz la ki genyen yon line-up ki vrèman rich la, sòti nan mwa me pou rive nan summer. Se yon bagay tèt chaje. Kounye a, pa rapò a kisa? Demand yo fèt pa rapò a kisa? Apati de kisa demand sa yo fèt? Avèk sa w bay kòm pwodui. Kòm pwodui, sa w bay kòm pèfòmans nan event yo. Ou wè sa m di w lan? Ebyen, se apati de album sa. Donk, se tout yon package. Ou gen dwa pa la, ou pa fè 1 milyon views a chak mizik. Se yon 100, yon 100, yon 100 000, ou wè sa m di w lan? Men sepandan, de lòt kote, ou tèlman genyen moun, gen kote k ap solisite w. Se yon bagay tèt chaje, mwen. Moun ki ap fè deplasman vin gade w? Moun k ap fè deplasman. E men se sa wi. Pwomotè, pa egzanp, pwomotè a chwazi w apati de sa w fè wi. An, w al nan gita la, w ap plenn, w ap plen gita, moun ap ret deyò, w ale nan, fè m sonje nan dènye kote Nu Look te fè a. Zenith. Bon, m pa di Zenith non, Ozetazini. E M2. Nan M2, w ap plen M2, kounye a yon pwomotè ap gade w konsa, ou panse li pral di, oh. Non. Ou panse li pral gen dout de sa? Pa gen dout de sa, paske ou mennen moun deyò. Ou sòti anba Miami, ou monte New York, Manhattan, w ap fè sal konb. Ou panse pwomotè e pa ou menm, e pa avè w l ap fè kòb? Men se apati de album sa. Y ap pale. Men li fè pati de reyisit la tou, reyisit album nan. Donk se sa fè m di w se tout yon package, se pa sèlman rezo sosyo a kòmsi pou yo wè w ap fè milyon views. Non, se pa rezo sosyo. Sa fè m di w afè album koule a, pa gen sa, hein. Se pa rezo sosyo ki pral detèmine album kole. Men se hit. Se sa y ap mande. Ya bon. E m ap di w, si w ap gade entènot yo la, y ap di Klass sòti yon album, yo poko wè hit lan ladan l. E men sa m ap di w, bon m di w. Se vre, li kapab toujou sòti e anpil moun fè deplasman al gade Klass. Men kounye a tou moun yo menm, se pa sa sèlman y ap chache. Y ap chache kòmsi, y ap chache yon lòt koulè, fòk ou kapab chante yon lòt mizik. Kounye a la, ann pran, ann pran. Kòmsi se yon legliz k ap chante. Ann pran nan event yo. Nan event yo, nan event yo, e pa kòmsi ke Klass ap chante, e chantè ap delivre epi koral ap reponn. Fanatik yo nan mizik ke yo renmen, yo reyaji nòmalman. Yo reyaji nòmalman. Kounye a la, pafwa, mizik ou konn panse ki pral reyisi, ki pral fè gwo hit la, e pa li menm ki fè gwo hit. Pa egzanp, lè y ap jwe, lè y ap jwe Ou tou la, lè y ap jwe pou yon moun m ap mande Painkiller, m wè reyaksyon piblik lan. Moun ap chante avèk djaz la. Donk kounye a la, petèt gen moun ki t ap atann plis ke sa. Pafwa, pa egzanp, ou menm la, se paske petèt ou t ap atann plis ke sa ki fè ou di ke èske albòm nan pa koule, èske l koule? Non. Men pou mwen, l pa koule. Se yon albòm ki reyisi. Ou wè sa m di w lan? Ou panse se yon albòm ki reyisi? Se yon albòm ki reyisi. Ou wè sa m di w lan? Ou wè sa m di w lan? Donk, mwen menm, se yon albòm ki reyisi. Tankou tout albòm. Tankou tout albòm. Bon, tankou, lè m di w tankou tout albòm, tankou tout albòm ki reyisi. Ou menm ou ka reyisi nan yon nivo, ou fè konbyen milyon views. Ou wè sa m di w lan? Mwen menm, mwen fè albòm mwen, pa egzanp, m gen albòm, ann pran albòm Klass la. Nèg yo pa tann yon mwa pou y ap jwe majorite mizik ki sou albòm nan. E sa ou pa jwenn kay lòt djaz, anpil lòt djaz. Pandan ou wè Zafèm w ap di an la? Avan yo sòti albòm yo te gentan ap repete l tou. Zafèm w ap di a, oh, se yon bagay, se nan ensten nèg yo li ye, e men se sa k travay la tou. Non, lòt yo pa fè l. Non, men li pa fè l, li pa responsab non. Pa egzanp, Zafèm, sòti Las. Nan bal yo, moun te kòmanse pa t retwouve yo nan, paske play nan pa t ko bagay, pa t ko matche. Ou pa t wè sa, ou te wè sa, anpil moun te fè konsta sa. Play nan pa t ko ok. Men ofiraemezi, se nan repetisyon yo jwenn play nan. Kounye a la, Zafèm la ap jwe la, Zafèm ap jwe konpa dirèk. Ou fè lekò, plen anndan, ou wè sa m di w lan. Men Klass, lè Klass sòti, Klass sòti pim, epi sa w tande a, e tout mizik ap delivre sou albòm nan. Tout mizik pa gen, ah, m pè jwe sa pou reyaksyon, non, nèg yo pa jwe, pa pè jwe okenn mizik kòmsi akoz de reyaksyon yo panse ka negatif. Nèg yo jwe tout mizik, pa menm mizik ki rele Kalfou a, nèg yo jwe l. Ki se yon rasin. Yo ki m kwè Tafa featuring sou li. Nèg yo jwe l. Donk kounye a la gen djaz ki pa fè l. Kounye a la. Gen djaz ki pran tan, gen djaz ki pran tan pou yo jwe. Bon gen djaz jiskaske albòm nan bese, gen mizik yo pa janm jwe sou li. Ou pa konn sa tou? Sa rive toutan. Sa rive toutan. Ebyen kounye a la sa, èske Pa fòseman ou oblije jwe tout mizik sou yon albòm ou gen. Ebyen kounye a la, lè w ap pale, lè w ap pale tou de albòm tou, se sa fè m te di w se tout yon package. Ou gen dwa pa fè anpil views, ou pa fè, ou pa gen anpil hit sou albòm nan, e poutan nan event yo, ou kraze. Men se hit ki pral fè w gen moun. Oh, men kounye a, pou Klass, c'est le contraire. Pou Klass, c'est le contraire. Ou ap pale de hit, mizik yo pa fè. Pa tout moun nan tout bal li. Ban m di w, Klass, Zafèm ap jwe yon kote, Klass tou pre a, m kwè se te yon 29, e ki mwa sa? E te novanm. Klass fè sa pou l fè, Zafèm fè sa pou l fè. W ap antre anndan, w ap wè Klass full moun. Ya! Pandan Zafèm te sòti, e se Klass sèlman ki te kanpe, ki te kanpe, ki pa t kouri, anpil djaz te kouri. Anpil djaz te antre tèt yo, gen djaz te fè 8 mwa pa jwe, 4 mwa, 7 mwa pa jwe, lè fenomèn Klass la vini. Lè fenomèn Klass la, se sèl Klass ki kanpe an gwo pye, gwo pye bwa, gwo pye mapou, bagay sa. Sa vle di nenpòt briz sa pa t fè l anyen. Klass t ap jwe konpa. Pandan la albòm li pa t ko sòti. Ou wè sa m di w lan? Donk, se pou m di w ke sa, bon, se pou m te fè yon pwen sou sa w te di a. Men pou lajan, nèg yo fè ti kòb yo, men sepandan, mwen di w ankò, gen anpil atis entènasyonal ki fè yon mizik epi yo vin milyonè. Biw. Men nan endistri pa nou an, ou ka fè yon albòm, de albòm, plizyè albòm, e ou pa janm, tankou yon nèg kou Maestro Richie ki fè plis ke 10 albòm. Ou wè sa m di w la? Donk, sa ka rive l milyonè. Sa ka rive tou l pa milyonè. Selon jesyon li, ou konprann? Men Richie te plis pwodiktè, alò te plis pwodui lontan pa rapò avèk kounye a lòske li te nan Zenglen. Bon, sa ka rive, sa ka rive. Ou konprann? Sa ka rive. E menm jan tou, Dener la, ki wè ki demare avèk Zafèm, men li te konn pwodui deja. Men arive yon lè, 10 an pli ta, ou ka wè pwodiksyon yo bese. Ou wè sa m di w lan? Volim moun ke Fabrice te konn ap pwodui, sa ka rive li pa ka pwodui ankò. E Fabrice pwodui anpil atis ou wè ki sou mache entènasyonal la, mache ni lokal ni entènasyonal la la. Sa vle di atravè ayisyen yo, asavwa ayisyen, e mizisyen ayisyen. Donk, li gen dwa pa ka pwodui volim moun sa yo ankò. Li pa ka pwodui volim albòm li te konn pwodui ankò tou. Wi, alò n ap pwoche nan fen emisyon an, kote nou t ap pale jodi a sou yon gwo benefis e lakilti ayisyèn li benefisye pa rapò avèk e mizik child support lan ki nan Thriller e Game JT6 lan. Epi sa ki ap yon gwo pwen tou pou Zenglen. E non sèlman tou pou tout moun ki patisipe nan mizik la, notaman Reginald Cangé ki chante mizik la. Ki delivre mizik la, ki te byen delivre mizik la. Egzakteman. Te ba l tout li menm. Donk n ap gade nan jou ki pral vini yo, e kisa ki pral genyen, e kòm lòt bagay ankò, kòm lòt avantaj ki pral genyen pou Zenglen, epi notaman pou Brutus. Paske se li menm ki parèt kòm otè e konpozitè. Wi, toutafè. E m panse ke se yon siksè, se yon benefis pou la mizik ayisyèn, pou la kilti ayisyèn an swa, pou le konpa. Donk, lè w atenn, lè yon mizik atenn nivo sa yo, mwen m kontan. Ou konprann? E m di bravo a staff Zenglen ankò, bravo a Maestro Richie, Maestro Brutus e Reginald. Wè sa m di w lan? Donk, e James, nou te gen pou nou te fè yon ti pale tou de videyo Harmonik lan. Wè sa? Videyo Harmonik lan, e Harmonik ki lage yon videyo ki, m kwè tit mizik sa se Ret Tann. Ret Tann Mwen. Ret Tann Mwen. Donk, nou pa gentan pale de li, men se yon trè bèl videyo. Se yon trè bèl mizik tou. Egzakteman. Wè sa m di w lan, se yon trè bèl mizik tou. Melankoli ki pale de nostalji, lè w ap pati kite madanm oubyen mennaj ou. Yeah, li sanble avèk yon mizik ki rele Destiny de Kadans. Dekadans, ke Jude Jean chante trè byen. Yo gen menm apwòch la. Gen menm apwòch la. Byen ke Jude Jean depase m ak di, lè m di sa, sètadi anpil emosyon. Wi, anpil emosyon. Si w ap viv bagay lan, afè pou pa kriye a, l ap trè difisil. Jude fò viv sa k pase a. Egzakteman, sa k pase a. Wè, Jude fò viv sa k pase a. M ak di bay emosyon, men pa nan menm dimansyon. E pa nan menm dimansyon. Yeah.